kòman nou ye? Nou wè kiyès li ye deja, se Francesca. Si w nouvo nan chèn nan, mèsi paske w vin gade. Mwen swete ou abòne ansanm avèk chèn nan, konsa lè mwen mete yon videyo, ou pap rate li. E si ou se yon ansyen abòne, mèsi paske ou tounen ankò, mwen apresye ou. Kòm nou kapab wè jodi an, mwen gen yon sijè ki trè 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 espesyal e m kapab di ki sensitive tou, ki sansib e delika. But, mwen swete chak moun ap jwenn yon ti bagay pou tèt yo nan videyo sa. Anpil moun pa renmen pale de videyo sa, but mwen santi li nesesè tankou kòm yon fanm pou mwen pale de sa e m konnen gen yon moun kanmenm k ap tire yon bagay nan videyo sa. Ok, so with that being said guys, an nou kòmanse avèk videyo a e answit pa bliye abòne si w pa t ko abòne ansanm avèk chèn nan. Ok, so jodi an mwen vle pale de bouboun. Sa se yon sijè ki tèt chaje, but li nesesè pou m pale de li. So gen anpil moun ki gen pwoblèm ansanm avèk bouboun yo, ki gen ti sant. Se swa ou neglijan oubyen w ap fè yon bagay ke w pa t konnen w pa t sipoze fè, oubyen li jis vini, I don't know. Si w nan youn nan ka, ou gen youn nan pwoblèm sa yo, rete gade videyo a, mwen si ke w ap jwenn yon bagay k ap ede w kanmenm. Lè n ap grandi Ayiti, kisa manman nou toujou di nou? Lè w leve le maten, ou bwose dan w, ou fè twalèt de ba w, e tou sa. E mwen menm pèsonèlman, lan fanmi ke m grandi, m te pase plis tan avèk matant and stuff. Depi nou leve maten, matant mwen toujou di, fò nou benyen. Nou tout nou benyen. Nou leve n benyen, bwose dan, etsetera, tout sa. But isi, jenn fanm de nos jours, yo prèske pa fè sa, yo leve maten, yo prèske pa menm vle fè twalèt de ba yo, to be honest. Paske ak teknoloji, yo pran tan, yo sou Facebook, tout sa, bon, yo pa fè sa. But it ap nesesè, yonn nan fason pou kenbe bouboun ou fresh, pou l pa gen move sant, ou sipoze lave bouboun ou 2 fwa pa jou, at least, m ta panse. Ou leve maten, si w pa gentan benyen, ou fè twalèt de ba ou, ou bwose dan w. E nan jounen an, si se aswè oubyen m pa konnen kilè w al travay, kilè w sot travay anvan w al kouche, ou benyen, ou fè twalèt ou tout sa. E li answit rekòmande pou lè w ap fè twalèt de ba ou, pou pa fè twalèt ou ansanm avèk savon ki gen sant. Now nou menm fi, nou panse lè savon gen sant, sa vle di li pral fè bouboun nou gen sant lan. Li pa bon. Depi se bagay ki gen sant, li pa bon pou bouboun nou. Men sepandan, gen moun ki use lòt ti savon ki san sant. Pa egzanp, Summer Eve, gon savon ki rele Vagisil. Mwen menm pèsonèlman, mwen use Summer Eve pafwa, espesyalman apre m fin gen règ mwen, li ede ou balanse pH balance ou. Ou wè sa m di w lan? But li pa rekòmande pou use li toutan, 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 toutan. Answit, lòt bagay mwen vle di, gen anpil moun lè yo fin fè sèks, yo pa al fè twalèt yo, yo jis pran twal, yo siye. Ki pa bon ditou, ki ka koz ou gen enfeksyon, ki ka fè bouboun ou gen move zodè. Ou fin fè sèks, ou dous, jan bagay, jan moun yo bay la, you know, ou kouche kouche, ou fatige, ou pa santi w ka leve. E poutan l pa bon pou ou lè w jis pran twal ou bagay li, ke ou itilize prezèvatif, ke ou pa itilize prezèvatif, otomatikman ou fin fè sèks, ou sipoze al fè twalèt de ba ou. Si ou se ou Ayiti, ou whatever kote ou ye, ou chita sou yon bokit, si ou isi nan peyi ki gen twalèt ijyenik, ou chita sou twalèt la pou yon ti tan, ou pipi, epi ou fè twalèt ou. Li vrèman bon, vrèman nesesè. Medam k ap fin fè sèks, ki dòmi, ki pa fè twalèt yo a, n ap gen gwo pwoblèm, it's not good. Lòt bagay ke m vle pale ankò se, lòt bagay ke m vle pale ankò se, anpil moun ki fè pitit, espesyalman nou menm ki aletranje, lè nou fin fè pitit, nou pa, gen anpil nan nou ki pa pran beny, ki pa pran te amè, ki pa pran, gen moun ki pran amoxicilline, ki vrèman bon, but ki pa pran bagay natirèl pou apre ou fin fè timoun. Pa bliye, lè w fin fè timoun, se yon maleng ki te andedan ou. Gen anpil bagay ki soti. So, pandan teknoloji ap avanse, tan ap avanse, gen anpil bagay nou menm Ayisyèn nou bliye sa manman nou, grann nou, fanmi nou te ban nou. Mwen menm mwen fè yon timoun. Apre m fin fè pitit mwen an, m pran beny pou 15 jou nòmalman. Padon, m on ti jan gon ti grip timoun. Ok? M pran te beny pou 15 jou nòmalman, paske se m grandi m jwenn manman m pran li, grann mwen te toujou ap di nou li pran li, m jwenn kouzin, matant, tout moun pran beny. So lè m akouche m fè pitit mwen, Mari m achte fèy nan mache, nan bagay ayisyen, voye moun tout Ayiti pote fèy pou mwen, y achte bokit pou mwen, nòmalman m pran beny. Kisa beny lan fè pou ou? Beny lan ede ou ansanm avèk maleng ki anndan w lan, enfeksyon ke ou ka jwenn aprè akouchman ke ou ka fè. Ou pa konn wè gon seri de moun ki fin akouche, yo chita, lè yo chita kote yo chita mouye. Gen moun ki di, oh, m jis nan gwo peyi sa, m jis pran konprime, m jis really? Si w bezwen bouboun ou rete, malgre w pa fè timoun, menm si w pa gen pitit, si w wè w gen pwoblèm sa, ou gen enfeksyon sa, depi w chita yon kote dèyè rad ou mouye, tout kote mouye, al nan mache, al nan, si w rete kote ki gen bagay ayisyen, achte kachiman, fèy zoranj, tout fèy moun konn pran beny, ti bonm, bouyi li, fè tankou se yon beny w ap pran. Fè sa pandan yon semèn epi rele m ban m nouvèl. Bon, ou pa menm bezwen rele menm paske m pa bezwen konn kiyès ou ye, paske pou pa, ki talè lè koze soti ou pa di mwen ki lage koze w. But guys, bouboun nou, se yon kote ke nou ta pran, nou ta sipoze pran swen li. E answit, le swa, lè n ap dòmi, nou pa bezwen mete pil pantalon, pil kilòt, pil bagay. Gen moun ki di w yo renmen, yo wi. Bon, gon moun te di, li t ap pale avè m, li di w wi, Satan ka vin fè sèks avè w dan lannwit. Si w se pitit Bondye, ou pa bezwen wòri de sa. Lè w ap kouche le swa, bay bouboun ou chans pou l respire, pou l bagay. Ou nan lari, ou mete pantalon, si w ap viv nan peyi fredi, ou mete bagi, w al travay, w ap swe. Lè w fin benyen, ou kouche. Ou kouche, ou pa bezwen met kilòt, ou ka jis mete yon chemiz de nuit sou ou, oubyen ou mete yon ti bagay sou ou, trè senp, epi ou kouche, ou pa bezwen mete pil kilòt, pil bout pantalon, pil bagay, toufe bouboun ou, ba l yon chans pou l respire. Ok? So, gen anpil bagay natirèl nou kapab fè antanke fanm pou pa gen pwoblèm sa yo. Sa w ap manje. Yes, sa w ap manje kontribye nan jan ou feel, jan kò w feel. Ou pa wè lè yon moun ki pa manje vyann avèk yon moun ki manje anpil vyann, ou wè gen yon gwo diferans. Yon gwo gwo diferans. Po moun nan pa menm jan. Vyann w ap manje kapab afekte balance, pH balance ou. Èske w konprann? So guys, ann fè plis atansyon. Lè w leve maten, ou fè twalèt ou. Le swa ou al kouche, ou fè twalèt ou paske nou tout ap viv nan peyi aktivite. Ou wè sa m di w lan? Sispann mete kilòt ki pa koton. Lè w mete kilòt ki pa gen ki pa koton, sa ka ba w gratèl, li ka ba w enfeksyon tou. Ok bwè anpil dlo. Sispann manje bagay ki pa ki gen twòp bagay ladan l tankou red meat you know. Epi evite apre w fin fè sèks pou pa fè twalèt ou. What is this? Sa se nivo salòp la nèt. Ou fin fè sèks avèk yon moun, bon si w mete prezèvatif se yon lòt pwoblèm ankò. Grès kapòt, anyway, I don't know koz m pa use bagay sa. But still, menm si w fè sèks ansanm avèk mari w, mennaj ou, papa pitit w, nenpòt moun nan li ye a, ou antre nan yon relasyon entim avèk moun nan, apre sa ou sipoze fè twalèt ou. Si w pa gentan jwenn chans pou benyen, ok, li gen dwa ta lannwit lan, ou fè, but at least ou chita sou yon bokit, ou fè twalèt ou. Answit, lè w fè twalèt ou, evite itilize dlo tyèd. It's either w use dlo frèt oubyen w use dlo cho. Dlo, pa dlo cho pou ap boule non. On ti dlo kòmsi ki wonm. Èske w wè sa m di w lan? Pou fè twalèt ou. Epi tou, gen vitamin yo bay. Mwen menm, m pa yon moun ki renmen pran konprime, m renmen pran tout bagay an natirèl. Gen moun ki di w kapab pran amoxicilline. But again, jan m di nou an, si w gen enfeksyon, pran yon beny. Just trust me. Trust me. Paske, espesyalman si w fè timoun deja, li pa janm twò ta pou fè, pou pran beny. Èske medam ki fè timoun yo, pandan w fin fè timoun sa, ou chita sou beny lan, èske w pa santi gon bagay k ap degoute tèk, tèk, tèk? Dlo sa yo, se beny lan sa l fè, li, lafimen an, flam nan. Li rankontre ansanm avèk dlo ki pa sipoze anndan, whatever sa ki pa sipoze anndan, li soti ansanm avèk yo. Se sa fè gen anpil fi, se anpil gason di yo pa bezwen fanm ki fè pitit. Anpil gason di sa, yo di yo pa bezwen fanm ki fè pitit. Se paske gen anpil fanm ki manfouben lè yo fin fè pitit ou pa ka pase kote yo. Men, si ou fin fè pitit, ou pran beny, ou pran vitamin, ou pran medikaman ou ta sipoze pran, mari w ap tèlman renmen w, l ap tèlman bezwen w, li p ap gen pwoblèm ansanm avèk ou. Pran ben, pa kite gran peyi, teknoloji, tout sa, fè ou bliye koutim, like, kòmsi bagay nou te konn fè lè nou te Ayiti. Si w pa t vin nan peyi etranje, ou pa t ap pran ben la, yo t ap chode bouboun ou. Paske mwen menm, malgre manman m pa la, se mwen menm avèk mari m ki nan kay sèlman, misye still ban m ben pou 15 jou. E l byen chode m. Sa vle di, lè ou fin fè timoun, menm si w pa ko fè timoun, depi w wè w gen pwoblèm, ou gen enfeksyon, ou kapab pran ben. Ou ka, si w vle, w ka pran l pou 2 semèn. Men fè yon semèn pwòch pa pran yon gran diferans. Bondye kreye fèy natirèl sa yo pou yon rezon byen detèmine. Li kreye fèy natirèl sa yo pou nou menm lòm, lè nou gon pwoblèm pou nou itilize yo. Ok? Yes, ou ka al kay doktè, ou ka al kay jinekològ, byen si. But, sa se youn nan fason ou ka ede tèt ou. Bwè anpil dlo. Ok, a lot of water. Epi, w a ban m nouvèl, ok? So guys, mwen swete ou te renmen videyo sa, ok? Mwen swete chak moun ki te gade videyo sa la oubyen ki pral gade videyo sa, jwenn yon bagay pou li ladan nan videyo a, ok? So, si w te renmen videyo a, silvouplè, abòne ansanm avèk chèn nan, kite yon ti kòmantè pou mwen. Bon, sa se yon sijè ki trè delika, ou gen dwa pa vle kite kòmantè. But anyway, ban mwen yon ti thumbs up, like videyo a, and abòne. So, n ap wè ankò pou yon lòt videyo. Si w bezwen m pale de yon lòt bagay ankò sou chèn sa an kreyòl, mwen gen yon lòt chèn, byen si, an anglè. But si w vle m pale de videyo a, de lòt bagay, kòmante oubyen text mwen an prive sou Facebook, konsa ke ou kapab pale ansanm avèk mwen pèsonèlman, mwen pa bezwen wè kòmantè a. Ok? So, se te zanmi ou Francesca, n ap wè ankò pou yon lòt videyo. Bye bye!